Bonjou, bonswa, salut et bienvenue sou AS Magazine Haïti. Se toujou frè paw, patnè paw, jan m toujou di li an, Premier Alex Joseph ki pote pou ou kòman pou mete Google Chrome ou an sou Dark Mode. Dark Mode la, se yon fason ki pèmèt telefòn ou an vin nwa. Ou kapab itilize l leswa dè ke ou sou entènèt pou pwoteje zye w, ok. M pral moutre w jodi an kòman pou met telefòn ou sou Dark Mode, ok. Li vrèman enpòtan lè w ap li mesaj nan nwit pou pwoteje zye w. E avan menm nou moutre w fè sa, n ap envite w zanmi m pou like, pou kòmante e pou abòne avèk chanèl AS Magazine Haïti an. An mwayèn nou pibliye 2 a 3 videyo pa semèn ki ap itil ou. W ap bezwen Google Chrome, ok, w ap pran Chrome. Otomatikman ou fin ouvè Chrome, ok. Ou fin ouvè Chrome, ou prale anlè la, nan ba de rechèch lan, ok, w ap make Chrome, ok, men l deja la, w ap make Chrome, w ap mete 2 pwen, w ap make Chrome, 2 pwen, w ap mete slash, slash, epi tou w ap make flag. Ok, flags, konsa. M pran plis pou ou kapab wè. Ok. Ok. M panse ou wè byen pou Chrome flags. Ok. So w ap peze ti bouton anba ki kòm enter a, w ap antre ladan. W ap jwenn yon entèfas konsa. Ok. W ap jwenn yon entèfas konsa ki genyen tout sa yo ladan, ki gen anpil lòt opsyon. Ou kapab pran DD Accelerator, ou kapab pran tout lòt opsyon ki nan meni sa yo. Ok, men nou menm nou pa vin pou lòt opsyon yo, nou sèlman vini pou Dark Mode, n ap montre w Dark Mode. Men souple nou panse ke w ap kapab jwenn lòt videyo anndan sa ke nou gen pou nou pote pou ou, pou nou montre w kòman pou jere rès opsyon yo. Men pou le moman, n ap montre w kòman pou mete telefòn ou sou Dark Mode, ok? W ap al anlè la, kote w wè ti rechèch lan ye a. Ok, w ap klike nan ti rechèch lan, w ap make Dark, D A R K, ok? Epi tou, w ap gade nan lis sa yo, w ap wè l make Force Dark Mode for Web Content. Epi w ap wè l make automatically render all web content using the dark, ok? W ap jwenn sa ou ekri ladan l konsa, w ap wè l sou defo. Ok, w ap wè l pa defo, w ap klike ladan l, w ap fè enable. Ok? W ap aktive l, apre sa w ap fè relaunch. Apati de la, ou pral wè browser w lan, li pral moute lè w ouvè yon lòt kòmsi sit sou li, w ap wè l ap moute sou dark mode. W ap wè depi la l gentan sou dark. Si m ta di m ap met yon nouvo browser, si m pral sou Google, ok, w ap wè Google sou dark mode. Sèlman imaj yo k ap parèt. Lèswa ou kapab itilize l oubyen lajounen tou. Kèlkeswa rechèch ou ta fè, ok, kèlkeswa rechèch ou ta fè, tout ap moute sou dark mode. Ou ta al sou Facebook, whatever kote ou ale sou YouTube, l ap moute sou dark mode. M ap di w gran mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa. Se te frè pa w, patnè pa w, Premier Alex, ou te sou chanèl AIS Magazine Haïti. Rete konekte avèk nou pou yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.